Bonjou ou bonswa. Bondye beni nou zanmi mwen yo. Kòman nou ye? Mwen renmen nou anpil. Se sè ou. Nou konnen non deja. Nou konnen non deja. Se sè ou, se zanmi ou, se konpatriyòt ou. Dakò, Ayisyen parèy ou. Dakò, fanmi mwen yo. Kòman nou ye? Mwen swete nou jwaye Nowèl. Kòman nou te pase 24 nou ye? M espere ak Jezi nou te pase yon bon 24 nan non Jezi. Dakò? Pa bliye, m toujou di nou, mete souri sou lèv nou, malgre jan sa ye. Pa kite tristès anvayi nou. Dakò, zanmi mwen yo? Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou anfòm? Nou trè byen? Tout bagay oke pa bò kote nou? Anvan m kòmanse vit, anvan pou m ta di w sa m ap esplike w la, anvan pou m fè sa m gen pou m fè a, m pa vin esplike jodi a, m pa vin, mwen vin chante. Dakò? Eu vou cantar por Deus. Dakò? Boa noite, galerinha. Tudo bem? Feliz Natal pra todos, meus amigos. Feliz Natal, Brasil. Pra todos, Brasil, Feliz Natal. Nou anfòm? Yè se te yon jou espesyal nan lavi m. Yè se 24 desanm, se yon jou konsa nou te fèt. Yè kote se yon jou espesyal nan vi mwen. Nan vi m. E nou di, nou remèsye Bondye anpil. Nou di l mèsi anpil, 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 anpil. Yè nou chante anpil, nou adore anpil. Malgre nou t ap fè isi, nou t ap fè lòt bò, se nou menm ki la. Nou pa t fè yon gran fèt, envite moun, men nou te fete nan non Jezi. Fanmi an, fanmi an mete ansanm avèk bòfrè nou ak tout fanmi te la avè nou. Nou te fete an fanmi nan non Jezi. Dakò? Kòman nou ye, nou chante anpil, pase anpil mizik evanjelik, pase anpil mizik evanjelik blan yo tanben. Nou chante anpil. Fèt mwen an pa t mele. Mwen pa t pase lòt mizik. Tout mizik mwen se mizik levanjil. Mwen te vle bay Bondye glwa nan sans sa. Paske li fè m wè jou a. Nou konprann, zanmi m yo? Paske, sitou pou ane 2020 sa, pa rete ke l ap, pandan l ap konte jou pou l ale, e menm Bondye ki fè nou wè 24 la, e se menm Bondye sa k ap kontinye fè nou wè ane 2021, dans le nom de Jésus. Si w kwè sa, di amèn. Si w kwè sa, di mèsi Senyè. Kwè ke menm lè w ap tribile, kwè ke w ap wè ane 2021 an nan yon lòt fòm o non de Jezi. Dakò zanmi mwen yo? Yè pandan m t ap chante, mwen te vin kanpe rad swa, m te chita sou sofa, m t ap chante. E m di, ban m tou fè yon ti videyo. Mwen di, ban m tou fè yon videyo. Mwen te fè li tèlman fatige, yè m tèlman fatige. Fè isi, fè lòt bò, fè manje. Ou konprann? Ou gen yon bebe, w ap fè manje, abiye timoun. M p ap ba w manti. Gen de videyo m pa monte pou nou, m pa pote yo ba nou. Se pa pou anyen. Dakò? Se pa pou anyen. Yè m te vrèman fatige. Nou konprann? E jodi a ankò, pandan m fin benyen depi nan douch la, kè m ap chante, anndan m ap chante. Epi m fin benyen, m di bon m pote ti videyo sa pou nou. Dakò. Ou menm ki te fete anivèsè w yè menm jan avè m. Piga w janm rete engra anvè Bondye. Kit ou se kretyen, kit ou pa kretyen. Kit ou konvèti, kit ou pa konvèti. Gen moun ki gen anpil pwoblèm lè yo pale de kretyen. Pa bay tèt ou pwoblèm lè w tande yo di w kit ou se kretyen. Sa pa vle di w pa moun non. Pandan w poko asepte Jezi, ou se kreyati Bondye. Dakò? Lè w asepte Jezi kòm sovè w, ou batize, ou gon pèseverans. Ou batize, ou gon legliz ki w ap, ou pèsevere. M te ka di w gon asanble ke w mache. Dakò? Sa vle di, ou pa yon kreyati Bondye ankò non. Ou se kretyèn, ou se kretyen, ou se sèvitè Bondye, ou se sèvant Bondye. Ou menm ki poko asepte Jezi, se pa paske ou pa moun, ou se kreyati Bondye. Dakò? E sa fè mwen toujou di nou sa, mwen toujou renmen di nou sa. Si w poko gen Jezi, asepte Jezi. Si w genyen deja, fè plis efò, fè plis efò pou gen plis pèseverans nan vi w. Paske l ap ede w. Dakò zanmi mwen yo? Ann ale, ann al chante ansanm. Dakò? Bondye beni nou, mwen renmen nou anpil. Abòne a chanèl la. Ekri kòmantè yo. Antre nan fanmi an. Abòne, voye moun vin abòne. E mwen menm tou, m pap janm sispann remèsye nou. M pap janm sispann priye pou nou. Paske a chak fwa m gon moun ki abòne avè m, m pa konnen non l non. M priye pou Bondye ale vizite l, konsève lavi l, pwoteje l pou l ka kontinye voye lòt moun vin abòne avè m, ekri kòmantè yo. Dakò? M renmen w anpil. Se pa nan blag. Dakò? Bondye plase m sou tè a pou mwen renmen w. Epi se pandan mwen menm avè w ap viv sou tè a, len ka renmen lòt, len ka gen lanmou pou lòt. Dakò timoun mwen yo? Zanmi mwen yo. Ann al chante, mwen renmen nou anpil. Lè mwen antre kote ki sen, kote peche pa ka antre, kote lanmò pèdi pouvwa l, kote sous lavi ap koule, kote lapè, lajwa, kote lanmou, lavi renye. Tranble, mwen tranble, tranble devan Jezi, lè m wè majeste li, mwen tranble, mwen tranble, tranble devan pye li. Lè m wè dimansyon lanmou l gen pou mwen. Nan mitan sen yo k ap chante, nan mitan zanj yo k ap chante, mwen retabli tout pouvwa li, gras li koule san mezire. Sen, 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 amèn, alelouya. Tranble, mwen tranble, tranble devan Jezi. Lè m wè majeste li, mwen tranble, mwen tranble, tranble devan pye li. Lè m wè dimansyon lanmou l gen pou mwen. Bondye beni nou. Mwen renmen nou anpil. Ke lapè Bondye avèk nou. Dakò? Ke gras Bondye kouvri nou. Kèlkeswa sa k ap travèse w la, kèlkeswa w ta malad, kwè ke w ap wè ane a k ap antre a dans le nom de Jésus. Dakò? Fè Bondye konfyans, aji fwa w, mande Bondye plis fòs, plis pasyans, plis kouraj, plis dimansyon, plis fòs, ou bezwen gen plis pasyans, plis lafwa tou. Pou w ka afwonte sa w ap andire a. O non de Jezi de Nazarèt. Qu'il en soit ainsi sou lavi w. Mwen renmen nou anpil. Abòne a chanèl la. Deja yon like. Ekri kòmantè yo. Dakò? Mwen menm tou, m ap voye moun vin abòne avè w. Pa bliye m se yon bon fanatik. Menm lè m pa ka abòne avè tout moun, men moun mwen abòne avè yo a. M ap fè plis efò, sa vle di m ap fè plis efò pou m abòne avèk plis moun. Sitou pou konpatriyòt mwen yo. Pandan m ap ede w avanse, ede m avanse. Dakò? Manou, mama avèk mwen. Li la, li toujou bezwen di manmi an nou chante ansanm. M pwomèt ou pwochèn fwa lè m ap chante, m ap chante a Manou. Paske Manou toujou mande m, manmi an nou chante ansanm. L ap aprann chante nan liv chan, li bezwen chante ansanm avè m pou l wè si l aprann byen. Manou! Dakò zanmi mwen yo, mwen renmen nou, se la mwen kite nou. Tchaw, Manou genlè pa prepare. Li t ap veye m pou l parèt nan videyo a. Se la mwen kite nou. Baww!